Mesdames et messieurs, bonswa. Ankò yon lòt fwa mwen vin jwenn avèk ou nan videyo sa kote ke mwen pral pale ansanm avèk ou. Pa bliye ke nou te gon kondisyon semèn denvestisè. Jodi a mwen vin jwenn avèk ou avèk anpil anpil nouvote, ok, kote m vin pote anpil enfòmasyon pou ou sou kesyon de envestisman an jeneral. Donk, pa bliye, objektif nou se montre w kòman ou kapab fòmile tout sa ke w gen nan tèt ou e pou ke ou kapab itilize yo pou w kapab fè siksè. Donk, se objektif nou sa. Jodi an, mwen vini ansanm avèk plis enfòmasyon pou ou. Mwen swete ke ou kapab rete swiv tout enfòmasyon ke m ap genyen pou m kapab pase pou ou jodi a. Donk, jan m te pwomèt li, mwen te di jodi a n ap pale de jesyon e risk ki genyen nan envesti oubyen nan fè biznis. Donk, medam e mesye, donk m vle ke ou kapab trè pasyan ansanm avèk nou, paske si ou pasyan, si ou swiv nou pandan tout jou sa yo ke nou pral vini ansanm avèk plis enfòmasyon pou ou, donk w ap wè aprè semèn denvestisè a, donk w ap wè w ap gen yon, w ap pran yon lòt direksyon e ou kapab menm santi w nan yon lòt dimansyon pa rapò a tout sa ke n ap genyen pou n pase pou ou. Pa bliye, si ou poko abòne ansanm avèk chanèl sa, mwen swete ke abòne avèk chanèl la pou ke ou kapab toujou resevwa plis enfòmasyon konsènan envestisman. E nou vle di w tou, e nou vle pwofite pou n remèsye tout nouvo abòne yo, tout moun ki abòne avèk chanèl sa. Pa bliye non pa m se Kesson Hervilus, w ap kapab jwenn mwen sou non sa. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, abòne Kesson Hervilus, epi n ap ba w enfòmasyon e n ap bay ou e n ap bay ou anpil detay sou envestisman. Jan nou di lan, donk jodi an n ap pale de jesyon e risk ki genyen. Nou te pale nan videyo pase a, si w pa t gen chans pou w te wè l, nou te pale de mo POEC oubyen sigle POEC ke ou dwe mete an aplikasyon avan menm ke w kòmanse envesti oubyen avan menm ke ou rantre nan biznis. Nou te di l byen, POEC se yon sigle ke w jwenn an administrasyon ki pale w kòman pou w kapab fè yon bon jesyon, yon bon jerans pou w kapab fè anpil siksè. E POEC se òganizasyon planifikasyon e se planifikasyon, òganizasyon, egzekisyon e kontwole. Donk nou te di l klè, donk ou bezwen konn konn planifye, ou bezwen konn òganize, ou bezwen konn egzekite e ou bezwen konn kontwole. Mentnan, aprè sa yo, gen nan jesyon an, nan pati jesyon an, ki se nan menm pati kontwòl lan, ou vin jwenn yon lòt denominatè ki trè komen, ki se jesyon. Jesyon. Jesyon an li tèlman enpòtan, donk si ou pa gen yon bòn jesyon, kèlkeswa tip dantrepriz ke w genyen an, depi w pa gen yon bòn jesyon, donk w ap fè fayit. Se sa k fè li enpòtan pou w konn fè jesyon. Epi nou jwenn sa ki rele risk. Risk ki genyen nan fè biznis. Donk si ke w pa gen yon, si ke w pa t planifye w byen, ou pa konn òganize, ou pa konn kontwole, ou pa konn egzekite, donk ou gen anpil risk devan w. E se si m te di l, risk yo nan fè biznis, yo evalye a 50 pousan. Sa vle di lè w rantre nan fè biznis, ou gen 50 pousan chans pou w reyisi e ou gen 50 pousan chans pou w pa reyisi. E nou te di tou, nan 50 pousan chans ke w genyen pou w pa reyisi an, donk li pi peze ke 50 pousan ke w genyen pou w reyisi an. Donk, 50% chans pou w pa reyisi an, li anglobe yon bann bagay. Swa w se yon moun ki pa dinamik, donk ou pa dinamik, ok? Donk, ou se yon moun ki p ap chèche inove. Poukisa m pale de inove? Paske nan fè biznis, fò w inove, fò w toujou ap chèche bagay ki nèf. Donk se pa jodi a ou kòmanse yon fason epi w fè vi w ale nèt jan ke w kòmanse a. Donk ou bezwen inove, ou bezwen e detanzantan ou vin avè yon bagay diferan, ou vin avè yon nouvote, se sa yo rele nouvote, ou vin avè l. Nan fè biznis lè n pale de risk, pa egzanp, pou yon moun ki ouvri yon biznis nan yon lokal fizik, Nan lokal fizik lan se sa nou rele yon moun ki lwe yon lokal pou fè yon biznis. Nan premye mwa kote ke w ap atann pou w ta faktire yon sòm pou w kapab peye tout bil ou. Jeneralman se sa tout moun ta anvi. Men se pa tout fwa biznis ba w posiblite sa. Pou depi nan premye mwa, dezyèm mwa, twazyèm mwa pou w gentan gen mwayen pou w kapab peye tout bil ou avèk tout depans ou. Majorite biznis pa bay privilèj sa a. Donk ou la, ou sipoze toujou, ebyen ou se tankou se yon kòd ke w gen nan kou w, detanzantan chak jou ki pase kòd la ap sere, lè w fenk kòmanse, donk se tankou ou pran yon kòd ou mete nan kou w epi Chak jou k pase, gon may. Chak jou k pase, gon may. Chak jou k pase jiskaske kòd la ap sere w, ap sere w epi rive yon kote nan kou w li prèske toufe w. Se sa k fè w ap jwenn anpil moun ki di w yo fè w konsa. Mwa sa bagay yo, oubyen yo fè w bagay yo, kòd nan kou. Poukisa kòd nan kou? Paske bagay yo pa bon, yo pa fasil. Ou apèn atake yon moman ki trè difisil. Nan moman sa, kisa w bezwen? Ou bezwen optimis, ou bezwen pozitif, ou bezwen anpil zanmi, moun ki pwòch avè w ki ka ba w yon fouch. Oubyen moun ki ka ba w yon fòs. Donk moun sa yo jeneralman, se moun, si pa egzanp tou depan de tip de biznis ou genyen an, moun nan pral vini. Donk avèk anpil maketin ke w fè, w rele tout zanmi w monchè, m ap ouvri biznis mwen tèl lè, tèl lè, tèl kote, vin ban m yon fòs, vini, vini, fè yon pase, menm si w pa vin achte, men fè yon pase, vin vizite, vin fè yon rantre. Paske biznis gon bagay ladan l, depi w wè w ouvri yon biznis gen anpil moun k ap rantre, menm si moun nan pa achte, gen espwa. Men lè w wè w ouvri yon biznis, pa gen moun k ap rantre, pa gen anpil moun k ap rantre soti, paske lòm an jeneral, lòm renmen aparans, lòm renmen kote yo wè anpil moun ap rantre, depi yo wè anpil moun ap rantre soti, donk yo toujou gen tandans pou ke yo kapab vini tou. E pandan yo vini an, y ap wè bagay ki gen andedan biznis ou an, epi lè sa yo ap tou pwofite fè w vann. Men si ke w rantre, ou kòmanse yon biznis, ou pa t gon maketin ki fèt pou biznis lan, donk w ap wè ke se efondre w ap efondre. Mentnan kisa, lè w nan yon sitiyasyon konsa, èske se yon sitiyasyon ki move? Nòmalman, se yon sansasyon ki move, men nou vle di w nan biznis se nòmal pou sa fèt. Se nòmal pou w jwenn avèk jan de sitiyasyon sa yo. Poukisa se nòmal pou w jwenn ak jan de sitiyasyon sa yo? Paske biznis lan li egzije ke ou genyen anpil pasyans. Donk, se pa annik pou ouvri yon biznis jodi an epi ou kòmanse demen si Dye vle ou kòmanse ap fè kòb, ou kòmanse ap ka jere zanmi, jere fanmi, jere bagay. M ap di w sa, moun ki rantre nan biznis, gon bagay ke w pa dwe genyen lakay ou. Fòk ou pa pè soufri. Paske ou rantre nan yon domèn ki egzije ke w soufri pou w reyisi. Lè w fenk kòmanse, pa gen mwayen, w oblije, si w te gen yon tenis, w oblije kontinye ak tenis la, ou pa ka achte nèf, yon soulye, ou pa ka achte nèf, yon chemiz, yon bèl chemiz, yon bèl rad, ou pa ka achte. Paske priyorite a se biznis lan, ou bezwen fè biznis lan soti nan zewo. Se tankou w gon angrenaj k ap woule e ke w bezwen chak jou w ap grese angrenaj lan, w ap grese angrenaj lan pou l ka byen fonksyone. Donk ou bezwen chak jou ou bay kò, nanm e san pou biznis lan kapab ale vè lavan. Donk, si ke ou pa an mezi pou fè sa, donk, w ap kapab soufri. Mentnan, ou pa an mezi, si w pa an mezi pou fè sa, donk, l ap difisil pou pwogrese nan domèn biznis. Mentnan, gon lòt bagay ke m vle pase pa ou menm. Ou menm ki swa ta panse ouvri yon biznis, men ki pa gen posiblite pou ta lwe yon lokal fizik, donk, li pi fasil pou ou toujou. Donk ou kòmanse vann avèk le peu de moyen ke w genyen, dèfwa ki pa egzije yon kantite de marketing, paske se nan lari w ap vann, tout moun ap pase, tout moun ap gade w, y ap wè w, ou pa fiks. Jodi a w ka la, demen w la, aprè demen w yon lòt kote. Donk ou menm li pi fasil pou ou. Se kisa m ankouraje w? Ou menm jèn ayisyen, ou menm jèn ayisyen ki kite Ayiti, ki rive nan lòt peyi, travay difisil pou ou, ou pa ka jwenn travay. Tout sa w fè, tout kote w frape, yo fè entèvyou avè w, yo pa rele w travay. Ou menm dèfwa w al fè yon entèvyou pou ou menm ou santi w pase entèvyou a, w ap tann yo rele w, yo di w tèl jou y ap rele w, epi w gade ou wè yo pa rele w. On mwa, 2 mwa pase, 3 mwa pase, 4 mwa pase, 5 mwa pase, pyès moun pa janm rele w, li mande kounye a la se moman pou w chita pou w di non, mwen gon bagay a fè. Ou gon bagay a fè. Banm chèche pati pou yon bagay. Mwen menm lè m te rantre nan biznis se paske tout pòt prèske te fèmen pou mwen. Travay te difisil. Travay mwen te jwenn yo se travay ke m pa t renmen, m pa t santi m konfòtab nan yo, ebyen m kòmanse di non, banm fè plan pou ke mwen kapab e fè premye pa nan desten m pou m kapab jwenn, banm bay tèt mwen yon lòt direksyon. Donk mwen swete ke videyo sa yo ap ede w anpil. Semèn denvestisè, n ap kontinye demen si Dye ve avèk sijè yo. N ap vini ansanm avèk bagay nèf pou ou e mwen ba w garanti Si w swiv mwen, si chak jou w tande m, m ap montre w kòman pou w kapab fè yon biznis avèk le peu de moyen ke w genyen e mwen ba w garanti w ap fè anpil siksè. Se te tout sa m te gen pou ou pou jodi a. N ap kwaze trè byento nan yon lòt videyo. Mèsi pou paske w t ap tande m e mèsi pou paske ou abòne avèk chanèl sa. Mèsi, a la pwochèn.